Bonjou, bonswa tout moun. Mwen espere nou tout anfòm. Jodi a mwen byen kontan rejwenn nou tout sou chanèl la ankò. Mwen di w mèsi paske w rete konekte avèk nou pou w kapab swiv tout sa ke nou menm nou pibliye. E avan sa tou, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w kite yon kouri fè sa avan menm nou rive pi lwen avèk videyo a, avan nou kòmanse depanaj lan. E nan yon ti tan, m panse ke nou ap demare videyo a. Ok. Jodi an, e videyo mwen pote pou ou an, se, kòm nou ka remake, se de iPhone 6. Se de iPhone 6. Alò, se de iPhone, men dizon ki an fonksyon. Men sa li menm, kòm nou ka wè, sa se yon telefòn ki limen, ki an fonksyon. E mwen bezwen pran tout pyès ki nan sa pou m mete nan iPhone sa, paske dizon se sa ki pi enpòtan. Alò, ekran pa tèlman anfòm kòm nou ka wè tou sa. Gen kote ki pa mache, kote pa mache. Gen kèk kote ki mache ladan l, mwen bezwen fè chanjman tou sa pou m mete nan sa. E pou m retire tout pyès ki nan sa nèt. E m panse ke w ap aprann anpil. W ap aprann anpil nan ti videyo sa, paske travay mwen pral fè nan iPhone sa, li vrèman anpil, li vrèman anpil. Kote m pral retire ni ekran ak tout motè, ni batri, tout pyès nèt ki anndan l. Pou m mete po a senp. Apre sa pou m refè sa menm jan ankò, ou menm pou kapab aprann kòman pou fè sa. Ok. Dabò m ap devise sa avan. Sa mwen gen pou m retire tout bagay ladan l, m ap devise l avan, epi pou n kòmanse. M etenn telefòn sa. Ok. Sa se kle yo. Kòm nou ka wè, sa se tout kle. Alò, chak konpatib avèk vis pa yo, se vrèman se sa. Ok. Premye vis ou gen pou devise nan iPhone nan, se de vis sa yo. Dabò, se yo menm pou premye devise depi w ap fè depanaj nan iPhone, se de vis sa yo pou premye devise. Deja, mwen gentan pran sa ki konpatib avè l, kle ki konpatib avè l, pou m ka retire l. Non, se pa sa non. Eskize. Ok. Mwen kwè se sa, si se pa li. Non, sa se 5 la. Ok. Mwen pran kle ki konpatib avè l. Nou demare. Depi kle a se kle pa l li ye, ou pa bezwen fè fòs sou li. Se byen rapid, l ap sòti. Kòm nou ka wè, mete kle a la. Li poko fini. Ok. Kounya la mwen fin devise l. Kounya se kòman ekran leve. Se kòman ekran leve. E m panse ke, jan m te di sa ke ou pral aprann anpil avèk videyo sa, se kòman ekran leve. E gen plizyè fason ke ou ka leve ekran. Paske vrèman gen yon ti, yon pyès ki fèt, yon kle ki fèt pou sa menm. Se ke ou mete kle a nan, ou depoze l sou ekran. Se yon ti bagay elastik. Epi li imedyatman li tache, epi ou rale ekran monte. Li vin jwenn ou konsa. Men konsa tou li gen anpil, ou ka fè anpil pèt nan fason sa. Sa fè meyè fason an mwen itilize sa. Kòm nou ka wè se yon bagay sim, se yon bagay sim ke mwen pran mwen sa de pwent sa yo, pou yo kapab pi fen, de fason aske pou m kapab leve ekran. Nou wè se yon bagay sim. Ok, nou demare. Premye kote ou gen pou foure sim nan, w ap And ti plak lan, w ap foure l la pa anba zòn tèt jack la. Ok. Lè w fin aplete. Ok. W ap pase li. Pou pase li pou fè de menm fason pou lòt bò a. Ok, li deja leve la. Ok. Mwen te fè, mwen potko etenn li. Mwen etenn iPhone nan kounye a. Paske la mwen deja ouvri. Ok. Men avan tou, sa w gen pou fè se etenn iPhone nan dabò. Ok, mwen gentan ouvri iPhone nan. Mwen gentan ouvri, men se yon iPhone ki te ouvri deja, dizon. iPhone sa te ouvri deja paske li yon ti plak fè li dwe gen la. Lè m pral ouvri lòt lan, ou menm w ap wè sa m di w lan. Li gen yon ti plak fè ki te gen sou flex ekran yo, ke mwen pa jwenn li la. Yon ti plak fè ki te vise menm jan sa. Ki te vise sou sa pou te kouvri flex yo. Alò, yo pa la. Ok. Dabò, kòm nou konnen ekran li menm, flex ekran sansib anpil. Kit li te iPhone, kit li te Android, flex yo sansib anpil. Sa ou gen pou premye fè, pou pa tèlman boulvèse ekran. E deja, yo gen yon ti bagay ki vise sou tèt sa yo. Alò, ti plak fè a pa la. Alò, m panse si ou menm ou gen iPhone, w ap ouvri nan moman tou, w ap jwenn ti plak fè a dabò, w ap devise ti plak fè yo. Epi lè w fin devise l, w ap vin jwenn flex yo konsa. E dabò ou menm ou sipoze detache flex yo pou depoze ekran yon kote. Ok. Ok, kounye a menm m pral detache flex yo. Avèk kle ki nan men w lan, petèt si ou menm ou gen zong, ou kapab fè sa. Avèk kle ki nan men w lan, ou ka leve flex yo. Men pandan se tan tou, fòk ou fè anpil atansyon paske sa li menm li kapab koupe flex yo. Oubyen li kapab fware plasman kote pou flex lan ye an. Dabò fòk ou fè anpil atansyon pou pa kase li. Ann avanse. Ok, se trè fasil. Yon dezyèm. Mwen si m ka retire la zong mwen paske m pa vle. Ok, ok. Sa te gentan leve deja. Ok, trè byen. Kòm ou ka remake, sa se premye flex lan, dezyèm flex lan, twazyèm flex lan, sa se katriyèm flex lan. Dabò, ou mete ekran la. Ou mete, ou depoze la de fason aske pou pa boulvèse ekran tèlman. Ok, kounye a la, ou wè iPhone nan la. iPhone nan, ou kapab wè motè yo, batri, kamera, tout sa. E chajman telefòn nan, tout sa. Ok, chajman. E ekoutè a, men lè w pa wè ekoutè a la, ekoutè a nan ekran. Fòk ou prete anpil atansyon sou sa, si toutfwa ou t ap chanje ekoutè a nan iPhone nan. E depi w te gentan fin leve ekran, ou menm ou ta pral gen pou devise sa yo, paske se la ki ekoutè a. Se la ekoutè a, menm ti vis sa li pou ekoutè, e an menm tan li pou kamera tou, li pou webcam nan, li pou webcam nan, li pou ekoutè a. Sètadi si w t ap chanje ekoutè oubyen w t ap chanje kamera, ou pa t ap gen anyen pou w te wè avèk bòd la ankò depi w te fin leve l, ou t ap senpleman vin devise sa yo, ou t ap vin devise sa yo. Tout sa. Paske sa se yon videyo konplè, m pa oblije fè plizyè bout videyo pou m fè w al gade l plizyè fwa pou m p ap di pèdi tan. E pou pa tèlman gaspiye tan, m oblije fè ti rapèl la pou ou de fason aske pou pa tèlman chache paske la se yon videyo konplè m ap ba ou. Ok. Premye sa mwen menm mwen pral fè, mwen pral dabò mwen sipoze dekonekte batri an. Paske lè w ap travay nan telefòn nan li menm dabò, menm lè ou poko, ou te gentan etèn iPhone nan dabò, ou sipoze dekonekte batri an. Ok, n ap avanse. Ok, m panse kle sa konpatib. Dabò se la batri an konekte, ou sipoze devise plak fè sa. E answit pou leve batri an. Yon premye vis, se 2 yo ye. Dezyèm vis. Ok, mwen m ap leve ti plak fè. Se toujou menm jan, fè atansyon. Ok, mwen fin leve plak fè an. Dabò, se menm jan jan w t ap leve flex ekran, ou sipoze fè anpil atansyon pou pa fware plasma, paske la li menm li gen plizyè flex. Li gen yon premye flex, li gen yon dezyèm, e li menm li gen ba sinyal la ankò ki vin konekte tou prè batri a. Sètadi, lè w ap leve l, fòk ou fè anpil atansyon. Ok. Leve, se byen fasil, ou senpleman mete pwent kle a prèske nan pwent, ou pa bezwen foure l anba flex la, ou mete l nan pwent lan, mezi li fin kole sèlman, wè li. E ou leve l. Se senp. Ok. Ok, m leve l. Ok, batri an gentan dekonekte kounya. Men kounya mwen menm m pral leve motè a dabò. Pou m leve motè a, w ap flex ou gentan jwenn yo, w ap ou sipoze leve flex yo, apre sa pou devise grenn vis ki rete yo. Ok, sa se sinyal la, sa se ba sinyal la ki konekte tou prè batri a ankò. Fòk ou fè anpil atansyon. Ok, m dekonekte l. Byen dekonekte li. Ok, n ap avanse, n ap devise. Ok. E dabò, tout ti vis sa yo fòk ou devise yo paske se sou ekran yo vise dabò fòk ou devise yo tout. E answit pou avanse. Dezyèm. Ok. Sa se flex yo, kounye a w ap dekonekte ti flex sa yo an atandan. Yon premye. E yon dezyèm ankò. Ok, dabò mwen sipoze chanje kle an la paske vis sa li menm, kle sa li menm li pa konpatib avè l, m sipoze chanje. Fè si ke se yon ti klip la k ap kapab rezoud pwoblèm sa. Ok. Kle sa li menm, toujou sonje fòk ou chanje kle a paske ou pa tèlman al fè fòs avèk etwal la, sinon ou kapab fware. Ok. Wi, se trè fasil. Ok. Bon, detache kamera. Kamera aryè. Detache li. Sa se egzakteman flex kamera. Se la li menm li tache. Kòm ou kapab wè, se la li menm li tache. Li gen 2 ti kle ankò, li gen 2 ti vis. Dabò fòk mwen retire yo, mwen oblije pran etwal ankò. Ok. Retire sa pou mwen piti. Fè atansyon paske yon ti pyès la li menm, pou pa tèlman leve motè a britalman. Ti pyès la, lè w fin devise tout ti vis sa yo, ou fin devise yo, fòk ou leve sa li menm. E depi w wè l, lè w ap mete l ankò, se sèlman sans li w ap chèche. W ap sèlman chèche sans li epi pou w vise l menm jan ankò. Ok. Kounya la, anba sa li menm, anba sa, li gon ti vis. Lè w fin leve ti pyès sa, lè w fin leve ti pyès sa, anba li gon lòt ti vis. Se sa k fè fòk ou pran pasyans pou leve l avan pou pa al fè fòs, pou pa kase motè a. Ok, menm ti plak fè sa, ou tou leve l avè l de fason aske lè w ap remete motè a, lè w ap revise motè a ankò pou pa bouye, pou pa kite okenn vis deyò. Ok, kòm nou ka wè la, tout sa yo gentan fin devise. Gentan devise tout la yo. Gentan leve flex kamera, tout flex yo. Sa se ba sinyal la. Ok. Sa se ba sinyal la. Si w t ap chanje sonri an, se toujou, se sèlman sa w t ap chanje. Si w t ap chanje sonri an, dabò ou t ap devise sa. Fòk ou te devise sa dabò pou leve l. Epi pou te vin pran lòt menm ti, menm pyès la dabò pou te vin mete ankò, paske se li menm ki sonri an. Se li menm ki sonri iPhone nan. Ok. Kòm li pa esansyèl pou m leve motè a, pou m leve sonri an, paske se senpman motè a, m panse ke m ap tou kite sonri sa ap sèvi pou lòt la. Ok. Dabò, lè w fin devise iPhone nan konsa, ou fin devise l, ou retire tout vis yo, ou gentan detache tout flex. E grenn bagay ou menm pou pa janm bliye fè, se pou toujou kite pòch sim nan ladan l. Se lè w fin devise l nèt pou w retire pòch sim nan. Paske lè w fè sa, menm pòch sim nan ankò, lè w ap devise yo, lè tout vis yo prèske soti, se pòch sim nan ki kenbe motè a kòm sipò, ki pou fè li pa tèlman fè mouvman, ki pou fè motè a pa tèlman fè mouvman. Paske si w gen yon kle nan motè a epi l ap fè mouvman, byen petèt ou ka fware plasman kote pon flex tache, e ou konnen trè byen depi w gentan fware plasman yon flex nan iPhone nan, li trè difisil pou ta repare l ankò. Paske motè iPhone nan li menm, dizon, li trè, li trè, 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 trè diferan avèk motè Android la. Ok. Dabò, kounya la, ou sou gon yon epeng oubyen yon egi, oubyen gen ti fè k fèt pou sa menm dabò. Paske lè yo ba ou iPhone nan, lè w achte iPhone nan tou nèf nan bwat, li tou gen ti fè a pou peze pou retire sim nan chak fwa w bezwen. Ok. Kòm ti fè a pa disponib li menm, mwen gen yon egi. Si toutfwa ou pa ta gen egi tou, ou pa ta bezwen, w ap ouvri iPhone nan dabò. Ou bezwen retire ti fè sa ankò. Si w vle ou pa, ou pa nesesè pou w fouye ti fè a la. Si w vle, menm anndan iPhone nan ankò, si w pa gen egi, avè menm kle iPhone nan, w ap senpman teke ti fè sa. Ok? Ou teke ti fè sa epi w rale l vini sou ou. Ou rale l vini sou ou imedyatman ou fè l fè sa, e plak sim sa li menm l ap soti otomatik. Ok? Gade, se konsa. Ok, se fasil. Si toutfwa ou menm ou pa ta gen kle, ou pa ta gen egi, yon bagay pwenti konsa, avè menm kle w ap devise iPhone nan, ou kapab fè sa ankò. M panse ke ou aprann de sa. Ok, retire li. Retire li. Ok. Kounye a la, lè w ap ou fini pou leve iPhone nan, fò w fè atansyon. Fòk ou pa leve l britalman tou. Paske anpil fwa konn gen ti vis ki rete l ou menm ou pa wè, ou konprann. Ok, n ap leve iPhone nan la. Dabò ou mete, ou pran ti pwent kle a, ou mete l la nan tèt motè a. Dizon ou sipoze Ou ta sipoze retire batri an avan, ou konprann? Ou ta sipoze retire batri an avan, men pou pa tèlman fè, paske batri an li menm la, li kole, li gen yon gòm, gòm nan ki pèmèt batri an kole avèk po a, ou konprann? Dizon gen yon ti aparèy ki rele gong dabò, pou chofe l, ki la pou chofe, swa chanje ekran, swa chanje ekran iPhone nan ki kole avèk touch lan, swa fè separasyon li la pou chofe l, se konsa tou ou menm ou te ka chofe do iPhone nan, ou konprann? Ou te ka chofe do iPhone nan, imedyatman ou fin chofe do iPhone nan, gòm nan li menm li ta pral tounen likid, lè konsa ou t ap leve, ou t ap senpleman pase ti kle a la, ou t ap senpleman leve batri a, se trè fasil. Se trè fasil. Sinon tou, ou kapab fin leve motè a, ou lage yon ti kal gaz pa anba batri a, ou bat pou gaz la pa rive nan tèt, nan de tèt batri, paske si l rive petèt li ka gate batri a, dizon l ap fè lafimen, l ap anfle epi l ap eklate batri a. Ok. N ap leve motè a. Ok. Ok. Men motè a. Ok, mwen gentan fini, mwen leve motè a. Kounye a la mwen rete. Jan m te gentan di nou an, se tout bòd lan. Se bòd lan nèt m ap chanje. M ap chanje tout bagay nèt. M ap retire tout pyès nèt an jeneral nan bòd lan. E m panse ke ou menm tou w ap tou aprann chak pyès iPhone yo, si toutfwa ou gen yon iPhone k ap ba w pwoblèm pou tèl pyès, oubyen tou si ou fenk start yon biznis, tou sa ki repare telefòn, kliyan ta vini kote w, li ta di w li bezwen chanje tèl pyès nan iPhone nan, e ou menm ki fenk demare ou poko konnen l. E m panse ke videyo sa li menm l ap ede w anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Paske nou gen lòt videyo k ap vini toujou menm pou kapab aprann plis toujou. Ok. Men motè a. Men motè a. Dabò kounye a la mwen menm mwen pral, sa m pral devise, m pral devise sonri an. M pral devise sonri an. E lè m fin leve, devise sonri an li menm, pou m ka leve chajman, chajman iPhone nan. Lè m fini pou m ka devise kas la. Paske o debi de tou, sa pou m jwenn, pou m leve chajman, pou m retire chajman iPhone nan pi fasil, dabò fòk mwen devise tout sa yo. Bon, fòk mwen devise tout sa yo nèt. Ok, n ap avanse. Se toujou menm kle etwal la. Ok. Ok, li deja leve la. M te ap eseye leve l. Vis sa menm, depi ou te fin leve, se 4 grenn vis sa yo, ou pa bezwen preokipe w pou sa sou kote, paske yo menm se vis pou chajman iPhone nan, epi pou sonri an tou. Ou konprann? Vis sa yo menm se pou chajman iPhone nan, epi pou sonri an. Dabò, ou leve sonri an. Ok? Kòm ou kapab wè, men lè sonri an li menm li pa, sonri an li menm li pa gen fil, li pa gen anyen ladan l ki konekte avèk lòt yo, ou pa bezwen preokipe w de sa. Si w ap chanje sonri an, lòt sonri ou genyen an, w ap toujou itilize menm lòt sonri an, w ap mete l menm jan ankò. Ou pa bezwen okipe w pou fil, paske se la koneksyon yo fèt. Se la koneksyon an fèt pou son an sòti. Se la koneksyon an fèt, se ti fè sa, epi ti fè sa. Se la, imedyatman ou mete, ou gentan mete sonri an, li byen chita, depi ou byen mete l, li byen chita, sètadi lè w vin vise yo, de ti plak fè sa yo otomatikman ap vin konekte la. De ti, y ap vin konekte la. Otomatikman y ap vin konekte la. Sètadi, ou p ap bezwen preokipe w de lòt bagay, senpman mete l pou l byen chita. Lè ou asire ke l byen chita, ou vise l. Se pou toujou bat tou lè w ap vise l, pou pa vise l sou flex yo tou, paske pou pa vise l sou flex, paske sa li menm, sa li menm fò l. Pou avan w ta vise l, fòk ou asire ke sa li menm li gentan byen chita nan kwen an konsa, paske si toutfwa ou te gentan fin leve chajman an, te fin ou te gentan leve flex sa, lè w vin mete l ankò, lòt ou pral vin mete a fòk li byen chita konsa. Sinon, w ap fin mete sonri an, w ap fin vise motè a, lè pou tache flex sa, li menm l ap vini twò kout, l ap vini twò kout sou motè a. L ap vini twò kout, lè konsa lè ou menm ou pral refè yon lòt kòve ankò pou devise iPhone nan, lè konsa menm pou mete l byen chita. Fò w asire w ke li vin chita plat konsa. Deja w ap kapab pase li gen yon gòm k ap ede w fè sa. Ok? Ok. Jan m te di nou an, se yon aparèy ki leve batri a, men kanmenm, kanmenm m ap gade pou mwen si petèt si m pa ta eseye la sa. Si toutfwa l kapab a sa, m panse ke mwen ap tou aprann, si pa kapab tou lè konsa mwen menm mwen pral gen bezwen pou m chofe li. Ok. Ok, pou leve batri a, ou asire w konsa w mete, ou pa mete l nan mitan dabò. Sa se yon bagay ki pwenti. Ok. Jan m di nou an, e batri a li menm li gen yon gòm pa anba. Li gen yon gòm pa anba li. Ok, jan m gen di nou an, se chofe pou chofe, bon mete yon ti gaz. Dabò, ban m retire sa, konprann? Paske si w tèlman w ap fè fòs avè l, petèt ou menm ou ka pete batri a. E etan done ou pete batri a tou, ou riske pa gen batri ankò. Ok, m ap devise. M ap devise. Sa li menm se pou chajman. Kote k pran chaj lan. De tout fason, m pral retire batri a kanmenm paske menm batri m te gen nan sa, m pap use li pou sa. E bòd la nèt m ap chanje konplètman. Chanje bòd la konplètman. E apre sa pou m pran tout sa k nan sa yo pou m al mete nan sa. Paske bòd sa li menm li pi nèf. Jan m te di nou. Ok. Ok. Lè w fin devise li konsa, fò w make sure ke ti plak fè sa ki te sou li an, ti plak fè sa li menm, pou l la. Ou konprann? Paske sa li menm petèt si w pa t konnen, se ti plak fè sa li menm ki pèmèt home iPhone nan mache, home nan. Lè m di home nan, m vle pale w de bouton prensipal la, ki se home nan. San ti plak fè sa, iPhone nan p ap ka mache, ou konprann? Li p ap ka mache vrèman. Alò, menm lè koneksyon an pa fèt la li menm, se pa la dirèkteman koneksyon an fèt li menm. Paske sa li menm li pran apui la, li pran apui la tou. Home nan pran apui la tou. Sa m di w la? Home nan pran apui la tou. Dizon men lè w ta konekte ekran konsa, menm si w ta konekte ekran, ou pa ta mete home nan chita sou li, dabò, home nan ap toujou mache san pa mete l. Men, lè w fin monte iPhone nan, ou sipoze mete ti fè sa nan plas li ankò, paske lè ekran chita sou li, se li menm ki pou fè. Si w ta mete iPhone nan nan pòch ou, petèt pou li pa fè monte desann, ti plak fè sa ede ekran. M swete w konprann. N ap avanse. An ap mete chajman. Ok. Ok, tout sa, gen de ti vis la, fò pa bliye mete yo. Sa yo li menm fòk ou ta mete ti vis sa yo apa, paske yo trè piti, pou lè w ap mete l ankò, pou pa ba w pwoblèm. Sa yo trè piti. Pou yo pa ba w pwoblèm. Ok, kounye a la ou menm, ou deja fin devise sa yo. Ou fin devise tout sa yo. Dabò ou gen ti pyès sa li menm fòk ou leve l. Sa m di nou, ti pyès sa li menm se 2 vis li ye, li gon vis. Se sonri an ki vise sou li. Lòt la menm li pou kont li, dabò fòk ou leve l pou retire l. Ok, se li menm sa. Kòm ou ka wè. Se li menm sa, se. Men lè li vise li menm, de ti sa w ap gade yo, se li menm ki fè koneksyon sou motè a. Fò toujou ke lè w ap, paske sa li menm, se de ti bagay gòm li ye. Si w depoze l yon kote, lè w ap remete l ankò, fò w asire ke anba l pwòp konsa ankò. Paske si toutfwa l ta gen yon ti pousyè, yon ti bagay, sa ka pèmèt menm lè w ta vise l, ke koneksyon sa, de ti sa yo pa fèt avèk sa sou motè. Se la koneksyon an fèt. Fò w asire ke lè w ap mete l ke anba l pa sal ankò. M swete w pran swen. Ok. Te gen di nou sa se sinyal la. Sa se sinyal la. Sa se tou sa. La mwen menm sa m pral fè, m pral leve. Dabò m pral leve plak la. M pral leve plak la. M pa kwè l t ap esansyèl pou m ta leve tout jak la. Men kanmenm de tout fason m ap leve, men m ap leve sa a. Lè w ap leve l fò w fè anpil atansyon pou ke ou pa chire flèks lan. Paske jan m di w lan li trè sansib e li menm li gen yon gòm pa anba l tou. Tout sa ankò, si toutfwa w ta vle, ou ta gen yon lòt aparèy ki rele gong lan, ou menm ou ta chofe l. Ou ta chofe l kòm pral depann de peyi w ap gade videyo a, men si w Ayiti, kòm ou konnen, souvan anpil fwa pa gen kouran. E jan m konnen mesye yo konn fè l Ayiti dèfwa, se ta yon ti lyè dife, ou ta yon ti lyè dife, ou ta mete iPhone nan sou li, alò pa chita sou li, ou ta kenbe l avèk yon pens, ou kenbe iPhone nan avèk yon pens, men fò w asire ke batri a gentan, menm lè batri a pa ta gentan soti, li la tou. Ou bay yon ti lyè dife, lè ou fin bay lyè dife a, epi l ap vin parèt lejèman, e lè konsa l ap fasilite w pou leve pyès yo. Lè sa gòm nan ap vin tounen vrèman yon likid. Ok. Nou wè kounye a kòman nou menm nou ka leve. Nou ka leve sa dabò banm chanje kle a. M ap pran avè ep la. Fò w fè anpil atansyon lè w ap leve l paske li frajil. Ou wè sa m di w la? Fè anpil atansyon. Se yon ti kle pla m pran. Ou konprann? Yon ti kle pla m pran. Ou fon jan ou foure l anba sa. Fè atansyon pou w pa chire l paske se la sonri an. Sa vle di depi w gentan chire l la, li p ap ka fonksyone ankò. Sa p ap sèvi ankò. Paske se la sonri an li menm, se la sonri an menm fè koneksyon. Se la koneksyon sonri an fè, se de ti fè sa yo, jan de di nou an ki fè sonri koneksyon alò. N ap gade, n ap avanse. N ap avanse. Ok. Ou leve l dousman. Ou leve l dousman pou pa chire. Pou pa. Ok. Kounya la ou ka rale l kounya. Se rasire ke ou menm ou pa pran nan pwent, ou pran nan mitan. Ok. Ok, se ansanm, se yon sèl pyès li ye. Se sèl pyès la, jan m te di se yon sèl pyès la. Pyès la li menm li fèt ak tout chajman. Li fèt avèk tout chajman. M vle pale w kote pou chaje telefòn ou. Ok. De tout fason, de tout fason, m ap toujou bezwen devise sa ankò paske chajman e pyès la li menm, se yon pyès ki konplè li ye. Li tou vise nan menm tèt djak kas lan. Dabò fòk mwen devise li. Chanje kle. konsa li ye. Ok. Li soti. Men nan ki lè w ap mete, fò pa bliye. Ti vis sa li menm. Se li menm ki anlè tèt nèt, ki kenbe menm pyès sa, ki fè l konekte a. Fò w make sure ke w retire l. Dabò, se tout pyès yo, yo tout nèt yo fon sèl. Yo tout nèt yo fon sèl dabò kòm. M ap chanje menm tèt djak la tou, bon, m tou pwofite retire li. Men yo tout nèt yo fon sèl. Ok. W ap gade a, se konsa li ye. Sa se djak la. Ou fon ti leve l, ou fon ti leve l, men la ou pral bezwen pou pouse l dèyè ankò. Ou fon ti pouse l dèyè. Kòm di ou pouse l dèyè paske vrèman, lè w gade bòd iPhone nan, tout pyès yo chita pa anba bòd la. Jan bòd la fè a, dabò fòk ou fon ti toujou pouse pyès la dèyè lè w kole sou iPhone nan konsa, ou pouse l, pouse l. Ok, konsa w leve l la. A, se yon sèl pyès li ye, li tout yn pyès. Tout yn pyès. Ok. Wi. Ok. Men mikwo a. Fèt atansyon anpil avè mikwo a. Men mikwo a. Paske mikwo a la li la tou. Men mikwo a. Se mikwo a sa. Egzakteman, fò fèt anpil atansyon avèk mikwo a. Lè w ap mete l ankò, mikwo a chita menm kote a. Dabò. Ok. Men. Ok. Men, sa li menm. Wè mikwo a? Mikwo a li menm li gon ti pyès, ti pyès la rete nan bòd la. Sètadi, lè w nan lòt, lè w ap mete l ankò, si w ap fè chanjman, ou p ap menm bezwen retire sa, w ap senpleman kole ti dok nan mikwo a la ankò. Sètadi, men, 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 se tout sa. Sa se tout djak la. Sa se chaj la. E sa se sinyal la. E la li menm se flex ki pou tache tout nèt nan iPhone nan. Sou motè, dabò. E la li menm se la koneksyon Sony yo fèt, de koneksyon yo. Ok, nou retire li. Nou retire li kounye a. Ok. Kounye a la, make sure ke paske li gen danje ladan l, dabò fòk ou chofe, ou chofe. Pa anba pou wè si w ta retire l. Bon. Pral wè kòman. Si m ka eseye leve li paske. Ok. Lè w ap foure, sa w ap foure anba l la, fò w make sure ke aprè m mete l o sant. Se paske m pa vle foure li la, pou m pa koupe flex la, se li gen branch flex ki pou power a. Power a. Se la power a pase. So, ou ka wè chema. Se konsa chema fè, power a fè sa. Li pase pa anba sa, epi li ale la menm. Dabò men power a. Egzakteman. Se youn nan flex sa yo ki power a. E dabò lè w ap, fò w fè anpil atansyon pou pa foure l la, pou pa koupe power a. Ok. Dabò m ta sipoze chofe li jan m di nou an pou m leve li. Ok, nou ka remake ke li gentan pran bèl. Se pou moun ki, moun k ap viv an Ayiti yo, mwen se ke Kòm souvan pa gen kouran an Ayiti, sa li menm l ap ede w. L ap ede w konn kòman ou ka leve batri an pi fasil. Men ou menm k ap viv nan lòt peyi ke sa plizoumwen amelyore, w ap senpman gen aparèy la, m kwè li rele gong. Li rele gong, pou w ploge l epi w chofe l. Non, ou p ap chofe l la non, w ap chofe l nan do, epi imedyatman w ap chofe l, batri a li menm l ap sanse soti konplè, sèlman w ap bezwen ti apli pou w leve li, ok. Ban m fè w jan pou m retire batri a. Ok, m pa vle fè videyo a twò long. Dabò ban m fè yon jan pou m aranje m pou ti pyès sa yo k rete a pou m leve yo. Kòm jan m te konn di nou se tout m ap retire. Aprè sa pou m kòmanse avè lòt la. Ok. La n ap avanse avè kamera dèyè a. Ok. Make sure ke li gen ba vis sa. Jis mwen retire kounye a. Make sure ke li. Oh, sorry. Make sure ke ou menm, lè w ap mete l, ou mete l nan menm fòm nan ankò pou pa kite li deyò. Ok. Kounye a la, li gon grenn vis anba la. Grenn vis anba la, li menm ou pa bezwen tèlman okipe w pou li non. Ou pa bezwen tèlman okipe w pou li paske se sou yon flex li ye. Sa se sou yon flex, dabò fòk ou ta fè yon ti soulve sa avan ou retire grenn vis la. Ok. Fòk ou leve ti fè sa pou w kapab jwenn espas. Ok. Avanse. Ok. Men flex. Ok, men kamera. Ok, men kamera kounya. Retire kamera. Jan m te gentan di nou an, grenn vis ki rete a, ou pa bezwen tèlman okipe w pou li. Pou grenn vis sa a, paske li pa gen rapò avèk kamera, se tout, si vrèman w ap chanje l, ok. Sa se meni, nou ka wè kamera pa la ankò. E si w te bezwen netwaye vit la, ou ka tou pwofite tou pran yon ti papye. Ok, pran yon ti papye. Pran yon ti papye, pran yon ti bagay pou senpleman ou siye. Ou siye vit pou kamera te, petèt pou kamera ou ka parèt pi klè toujou si l te gen yon ti pousyè. Ok. La, m panse ke se konsa li ye, m pa vle videyo a twò long, bon. M ap koupe videyo a pou m ka refè menm jan, epi pou m ka mete pyès yo, pou m ka remonte pyès la, epi pou nou menm pou nou ka tou benefisye. Kòman w remonte l ankò, e kòm se yon iPhone ki pi nèf, m panse w ap aprann anpil toujou nan menm iPhone sa ankò. Deja, rete konekte, rete abòne avèk chanèl la, paske se pa sèlman videyo sa n ap pote pou ou, nou gen, n ap vini sou Android, kòman w kapab flache yon iPhone, kòman w kapab pran flash la tou, software an, dizon, kòman w, ni pou iPhone, ni pou Android, tou sa. E nou gen videyo n ap vini sou kòman si konpitè w ap ba w pwoblèm, w ap chanje yon pyès ladan l, kòman w fè sa ou menm ou gen pou rete konekte avè nou. Pataje videyo a bay zanmi w, bay fanmi w, tou sa. M panse l ap ede yo, paske pa gen w aprann nan lavi ke w ap pèdi. E kounye a la, detan se chak jou yon modèl telefòn ap sòti. Sètadi moun ap toujou bezwen teknisyen pou travay ladan l. Ou menm ou sipoze pwofite, pwofite aprann sa w pa aprann nan, epi ou menm pou w fè kòb mete nan pòch ou. Deja m di nou mèsi paske nou rete fidèl avèk chanèl la e nou fè l konfyans. M ap mande nou kite grenn kòmantè pa w la. Li enpòtan anpil. Kite kòmantè pa w la, kit li yon kritik oubyen tou yon ankourajman jan l te ye a. Paske Mwen menm, oswa l ap itil mwen anpil. Deja, mwen di w mèsi paske w rete fidèl avèk chanèl sa. Abòne, peze ti klòch la pou w kapab gen notifikasyon a chak fwa nou pibliye yon videyo. Ok, kounye a la mwen pral demare videyo pou sa. Sètadi, menm kote ou fin gade videyo sa, ou mèt fè swivan, se sa w ap jwenn. Ok, mèsi guys.